Toujou nan sa k gen rapò avèk polisye k tonbe, dènye an dat lan se Mikerlange François, se non yon polisyè diznevyèm pwomosyon Lapolis Nasyonal Dayiti, endividi ame, moun pa rive idantifye, asasinen ak bal nan komin Petyonvil nan lannwit samdi 17 oktòb 2020 an. Daprè nouvèl yo, krim sa komèt nan yon bwat de nwi nan Petyonvil. Viktim nan ta resevwa 5 katouch, 3 nan do l, 2 nan tèt. Prezime bandi yo pote ale zam sèvis polisyè lan. Michel-Ange François se yon ansyèn foutbolèz. Li te pati, li te fè pati Brigad entèvansyon motorize BIM. E enfòmasyon fè konnen li te gen pou l te transfere nan depatman Grandans avan lontan. Se pa de ka ke ou tande fasil, polisye ap tonbe, fi ap viktim. Apa de polisyè sa ki te viktim nan machin li sou wout Klèsin nan. Donk, Michel-Ange François se youn ankò. Ra fwa ou tande sa fèt sou fanm yo nan lapolis la. Donk, imaj la te vrèman, yon imaj vrèman tris, piske yo ale ak zam Michel-Ange François. Tout senpati nou avèk pwòch, fanmi, zanmi, kòlèg de travay Michel-Ange François. Nan pale politik, ane sa ankò, se nan MUPANAH, prezidan repiblik lan komemore asasina papa nasyon an. Donk, li pa t ale Pon Wouj, ni li pa t ale Machan Desalin. Make 214 lane asasina Jean Jacques Dessalines, Jovenel Moïse akonpanye chèf gouvènman an, manm gouvènman an depoze yon jèb flè nan memwa papa nasyon an nan MUPANAH samdi an. Okazyon pou chèf leta yon fwa ankò lonje men bay opozisyon politik lan pou yon chita pale, li mande linyon, lapè nan mitan tout pitit peyi an, Prezidan Jovenel Moïse. Se asasina papa nasyon an. Sa vle di, se toujou menm jan avèk jodi a ke gon gwoup moun ki gen pwoblèm avèk jan Jean Jacques Dessalines te demare peyi a, mesye yo met ansanm y asasine l. Jodi a m panse ke jan nou di li, se pa yon jounen fèt, se yon jounen de refleksyon, se yon jounen de dèy, paske pratik sa yo, yo pa sispann nan peyi a. E se pou sa n ap goumen, pou pèmèt ke Ayiti nou rive a, pou pratik sa yo pou yo sispann, pou ke byennèt kolektif la, se pou li batay la fèt, menm jan batay ap fèt nan zafè enèji, nan zafè wout, nan zafè dlo. Se batay sa nou mande e se pou sa nou mande lapè, nou mande lantant, nou mande linyon. Paske tout moun, ke ou dan lopozisyon, ke ou nan pati opouvwa, jodi a, jenerasyon fiti yo, y ap tann yon bagay nan men nou. E sa y ap tann nan men nou, y ap tann yon chanjman. E chanjman li ka pote nan refòm. Refòm ka fèt ak moun, ak moun ki vle, moun ki kapab. Se refòm sa yo jodi a, se li jenerasyon fiti a ap tann nan men nou. E se pou sa n ap travay. Mèsi. Vwala, presizyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse. Plizyè moun blese anba bal kawotchou, pami yo yon polisye manm sendika SPNH, nan kad jounen manifestasyon opozisyon politik la te òganize samdi 17 oktòb la pou egzije demisyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, sou pouvwa. Malgre menas ki te fèt alavèy, e sitou avèk gwoup G9 lan, sa pa t anpeche ke moun yo te pran lari an, t ap manifeste kolè yo seryezman. Men donk, nan mache nan blòk Dèlma 65 la, gon pèsonaj ki pèdi lavi l. Pèsòn moun pa ka konnen bal kiyès ki tiye pèsonaj sa a. Ann pran repòtaj sa avèk Jean Paul Lundi. 10 è nan maten, plizyè dizèn militan deja rasanble sou plas Desalin, sou Channmas la. Y ap frape tout bout fè yo jwenn pou fè konnen yo detèmine pou al foule beton an. André Michel, Nenel Cassy, yo prezan bò kote militan yo, jan yo te bay asirans lan. Foul la derape. Pandan yon ti poz devan otèl Le Plaza, lapolis lanse gaz lakrimojèn. Yon tifi 4 lane prèske endispoze. Paran l kouri pran yon moto pou mennen l lopital. Se gaz li pran? Wi. De dirijan sektè demokratik popilè yo fonn tankou bonbè. Militan yo move kou kong, yo kritike ansyen senatè Nenel Cassy. E se nou k ap pran bal, se nou k ap pran gaz. Nan yo kite yo vin kraze manifestasyon la pandan on pèp gentan reyini la pou n al fè sa n pral fè nan lari an. Nèg yo kraze, nèg yo kraze batay lan la. Senatè Nenel, klè klè, si w konnen w pa ka angaje w a pèp la pou batay a pèp la, di pèp la w pa ka batay avè l. Nou fin mobilize nou pou nou pran lari a, pou n al fouli beton an, kote senatè Nenel parèt sou machin li, li file a machin li nan plaza. Sa w vle di? Bandi Jovenel yo lage nan lari a pou yo asasinen popilasyon? Aprè kèk minit, manifestasyon an relanse. Fòk Jovenel Moïse rache bannann li bay tè a, se prensipal revandikasyon manifestan sa yo ki pran direksyon Kafou Ayopò. La a, plizyè santèn moun te deja rasanble. Boukan dife limen, kleren jete, vèvè trase, moun ki gen konesans mistik ap rele espri yo pou akonpanye manifestan yo. Bann rara ap mete anbyans. Moun sòti nan divès kwen, foul la gwosi. Senatè Nenel Cassy di yo pap fè bak. Yo panike, e panike yo panike. Men pèp la sou beton an. Nou pap fè bak, n ap avanse, y ap bay gaz, n ap repliye, n ap avanse ankò. Sa vle di n pa gen bak n ap fè nou. Wè pa wè, pare pa pare, 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse dwe ranmase tout bandanklan l pou l kite Palè Nasyonal, daprè René Civil. Dirijan Emèjans Patriyotik la mande chèf leta a tchoula kò l avan dat sa rive. Se pa nou non ki ap voye Jovenel Moïse ale, se konstitisyon an wi. Nou menm n ap bat pou l ale avan 7 fevriye 2021. Peyi a t ap libere pi vit, paske nan sitiyasyon n ap evolye la, kantite moun k ap mouri, nou t ap byen kontan jodi a li ale. Men arive 7 fevriye 2021, se konstitisyon an ki di se la fin du mandat de Jovenel. E pèp la ap akonpaye konstitisyon an pou l fè sa l konnen pou Jovenel deloje l nan Palè Nasyonal. Pòtpawòl Sektè Demokratik Popilè a, Mèt André Michel, defini pakou manifestasyon an. Autoroute de Delmas, Delmas 60, Bourdon, Cour de cassation. Yon slogan ki vle di manifestan yo pa pran nan entimidasyon chèf gang Jenèf la, ki te lanse yon pinga bay tout moun ki gen lide manifeste kont pouvwa a 17 oktòb la. Dèlma 32, Dèlma 40, Dèlma 67, la a, jwèt la gate. Kout bal tire, moun kouri. Plizyè manifestan di se moun ki nan yon machin zo reken ki louvri kout zam. Yon jèn gason resevwa yon bal, san l ap koule, li prèt pou trepase. Dilijans ap fèt pou mennen l lopital. Gen yon lòt viktim, polisye Guerby Geffrard ki sipòte manifestasyon an manke pèdi lavi l nan Dèlma 93. Ajan PNH la lonje dwèt li sou chèf lapolis la, Normil Rameau. Rameau tire sou mwen paske Rameau se yon tchoul PHTK. Rameau pa digne pou Rameau nan tèt lapolis la. Si Rameau si kapab revoke m. M mande fi sa Rameau. Sou se bakòp 00301 an. E li k tire sou mwen. E Rameau misye tire nan tèt mwen. Paske se yon misyon yo voye m. Rameau te voye misye te pou vin siveye m. Men m sot lave moto m nan 40 A. M ap moute lakay mwen la. Nan 93 la. M ap moute lakay mwen. Misye li desann machin misye gade m. Se flaw! Men tire tèt mwen men li pran m la. Men Rameau, mèsi bokou Rameau. Nan Dèlma 60, ajan CIMO bare wout la pou sizanka manifestan yo ta gen lide monte Petyonvil. Ansyen senatè Antonio Cheramy akize prezidan Jovenel Moïse, daprè li ki nan kòkòday ak gangstè ki se manm G9 pou anpeche opozan yo pran beton an. Jodi a, Jovenel te divize peyi a an byen jwenn avèk byen kontre. Enben m nan mitan byen jwenn yo paske se yo menm ki te toujou viktim. Anpil kout zam ap tire, gaz ap bay, Jovenel e alye an fanmi deja abiye ap tire sou moun. Tout kriminèl prale, pèp la ap toujou rete. Mwen nan mitan zam, zam anba, zam anlè. Ya degaje yo, yo konn sa yo ka fè avè nou. Malgre manifestasyon an pa t rapousuiv, pou anpil moun se yon viktwa paske yo rive foule beton an. Militan yo sèmante 7 fwa 77 fwa mobilizasyon an pap kanpe. Yo konfyan y ap rive fòse Jovenel Moïse rale kò l nan tèt pouvwa a pou peyi a pran wout tranzisyon tèt dwat aprè 7 fevriye 2021. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Paul. Lendi, an dirèk ak nou, Paul Denis, dirijan Inifòs, ki fè pati de opozisyon politik lan e ki, menm jan ak plizyè lòt dirijan politik, te sou beton an yè. Kwè Mèt André Michel, genyen Edgar Leblanc Fils ki te sou beton an yè. Paul Denis, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour aux auditeurs de Radio Caraïbes. Prezans ou yè nan manifestasyon sa a aprè yon bon ti tan ke n pa foule beton an, tradui kisa? Anfèt, nou te sou beton an pou n te di Papa Desalin mèsi, pou n te di tout gason, tout fanm vanyan ki te batay, ki mouri pou ban nou endepandans lan. E nou te la tou pou nou reponn a yon nesesite de nou deksprime dezakò nou avèk sa k ap pase lan peyi a, epi releve yon defi, piske nou te konstate ke genyen yon chèf G9 la ki bay defi pou moun pa monte, konprann, sou beton an. A sèt okazyon, se te le moman pou nou, pou nou te montre ke, enben, bandi pa ka fè moun pè lan peyi a. Nou te wè plis pase sa depi lontan. Nou kanpe, nou batay, nou reziste e n te jwenn rezilta. Jodi a la a, lan sitiyasyon peyi a ap travèse la a, li mande pou ke lè sitwayen e lè sitwayèn, malgre difikilte ki genyen, malgre lè menas, malgre lè risk, fòk nou obligatwaman, nesesèman, nou rantre an rebelyon kont pouvwa sa a ki konprann li kapab fè nou retounen lan peryòd diktati toujou. Wi, nou nan peryòd diktati, men manifestasyon yè lan, jan m di l lan, sa fè kèk tan nou te kanpe sou mobilizasyon an. E èske sa ta vle di ke genyen lòt mouvman ankò ki prevwa nan jou k ap vini yo? Absoliman, gen mouvman ki pou fèt ankò, paske sa ki la a, li pa ka rete la a. Jodi a la, nou genyen yon prezidan ki kraze depi l monte jiska se jou, li antreprann sistematikman pou l kraze lèzenstitisyon de se peyi, lèzenstitisyon repiblikèn. Li mete n nan yon sitiyasyon kote pa gen paleman, e nou konnen tout sosyete ki vle konstwi demokrasi, li konstwi demokrasi sou baz, sou 3 pilye, 3 pouvwa, pouvwa egzekitif, lejislatif, jidisyè. Se pouvwa egzekitif, li domestike le jidisyè, le pouvoir judiciaire, li elimine paske opòtinite, moman pou l te reyalize eleksyon, pa egzanp pou renouvle un tiers du Sénat, li pa fè l. Li te gen lòt opòtinite an 2019 pou l te renouvle un autre tiers du Sénat, la totalité de la Chambre des députés, les collectivités territoriales, li pa fè l alòske le président de la République, li sèmante pou respekte e fè respekte la Constitution. E l gen youn lan atribisyon li, se pou konvoke le peuple en tes comices. Il a décidé de ne pas organiser les élections pou l kreye yon vid au niveau du pouvoir législatif ki pou ba li posibilite li menm pou l renye jodi a la an mèt e senyè. Donk, jodi a la, plis ke jamè, gen nesesite pou ke lèzòm e lè fanm k ap viv lan peyi sa a, ki konstate ke le présent de ce pays li gravman menase ainsi que son avenir, il faut que nou rantre an rebelyon pou nou di prezidan Jovenel, ou genyen yon manda konstitisyonèl pou w ale la le 7 fevriye 2021, manda w fini. Donk, e nou wè ou gen pretansyon pou pwolonje manda w, ce que la constitution de 87 amendée li entèdi. Donk, il faut que nou prepare n devan cette volonté du président de la République, devan miz bagay y ap ranje pou ke yo pwolonje, yo non sèlman yo reyalize des élections k ap pral, eleksyon dèmalòg, pou yo konprann fè yon koudeta konstitisyonèl pou pwolonje le mandat du président de la République. Donk, il faut que popilasyon an prepare l pou l rantre an rebelyon pou l anpeche pwojè sa a abouti. Men moun k ap obsève, senatè, yo wè a chak fwa moman sa yo rive, inisyativ sa yo toujou pran, manifestasyon nan lari, moun pran gaz, moun mouri, epi aprè la menm chanson, le menm refren. Men ki garanti ki genyen fwa sa a, inisyativ nou an ap ateri a bon pò, e sitou deja genyen divizyon k ap soufle fò nan mitan nou, selon deklarasyon anpil lòt moun k ap obsève? Anfèt, pa egzanp, sur la question de la division, e efektivman, lòske gen divizyon lan yon kan, lan yon sektè, li gen, li kapab genyen kòm rezilta pou l afebli, konprann, e sektè sa a, kan sa a. Men pafwa, gen de divizyon ki konn, ki konn bon, ki konn salitè pou yon mouvman. Toutafè. E paske ou konn genyen de moun e lan yon kan, lan yon sektè, yo gen yon pozisyonman, yo gen yon fason de fè. Lòske nou vin rive yon moman, gen yon kasur, gen yon koupur nèt ki fèt, ou kapab di, sèt, aparamman, aparamman, piske ou vin pèdi moun, ou sanse afebli, men ou kapab di tou, pandan ou epire w la, Gen de moun petèt se de moun, se de sen kontrarye yo te ye. Ou konprann? Enben, lò yo vin pa ansanm, nou pa melanje ansanm, olye ou konprann ou afebli, kapab se fòtifye ou fòtifye. De tout fason, li nesesè, li swetab pou ke gon gran rasanbleman de fòs de pwogrè, de fòs demokratik anndan peyi sa, de sektè ki vle yon chanjman nan peyi a, yon chanjman lan fondamantal peyi a, gon miz an komen ki fèt, ki pou fèt, gon tèt ansanm ki pou fèt, ki ka pèmèt nou fè fas a menas sa a, a danje mòtèl sa a pou le peyi, pou lè konkèt demokratik ke pèp la fè pandan on dèzane de lit e de konba. Alò, ki garanti nou genyen ke n ap ranpòte laviktwa? Lè w ap mennen yon batay, ou pa genyen garanti ke w pral ou pral reyisi non sa w pral fè a. Se fason w pral mennen l lan. Se lan popilasyon piske batay la se pa yon batay de grenn 5, se yon batay popilè, se yon popilasyon ki menase, se yon popilasyon ki gen de revandikasyon pou l fè, pou l fè abouti, enben se lan kapasite l pou l òganize nou, se lan kapasite n pou nou pote de repons apwopriye a danje, a menas, konprann ke ki ap peze sou tèt nou la. Lè w mennen yon batay, anfèt, se kòm yon batay politik, se kòm yon gè. Ou se pa, lè ou fè yon, ou fè yon afwontman, ou kapab genyen, ou kapab pèdi l, men se lan yon fè yon miltiplisite dafwontman, alò je parle d'affrontements politiques, e se sa ki finalman li pral fè la diferans, èske w ap genyen, èske w ap pèdi. Sa pou nou, sa pou nou klè sou li. Il faut que nou klè ke batay n ap mennen an, li jis, e ke lè w ap mennen yon batay ki jis, enben fò w gen konviksyon, fò w batay avèk detèminasyon pou genyen. Menm si gen difikilte sur la route, difikilte yo w ap kapab pase sou yo, obstak yo w ap kapab kraze yo, epi w avanse pou w jwenn sa ou ap batay pou jwenn nan, à savoir il faut que nous libérer ce pays des assassins, il faut que nous libérer ce pays des voleurs, il faut que nous libérer ce pays de sistèm peze souse gwo pwason vale ti pwason an ki kondane peyi a si nou pa kraze l, si nou pa detwi li, ki kondane peyi a pou l pa janm ka fè yon pa an avan. Gen grandèt lan, Madam Odette Roy Fombrun, ki ekri yon lèt a la nasyon avèk tout pitit peyi a, paske li menm li di lè l rive, li prale, men malerezman li prale, men ap kite yon peyi an lanbo, men l di, e jan w sot di l la, yon ti gwoup, yon ti ponyen, yon grenn 5, nou p ap janm ka jwenn solisyon an, s on tèt a tèt, s on dyalòg, s on chita ansanm ki pou fèt. Kouman w wè apèl grandèt la? Anfèt, yon gwoup, yon sosyete, lè w gen difikilte, lè w gen pwoblèm, premye bagay pou w panse, se dyalòg, wi. Se dyalòg pou gade si n a jwenn, nan le kalm, la trankilite, e si n a jwenn yon chemen pou nou soti lan difikilte kote nou ye la. Natirèlman, lò n ap pale de dyalòg, sètènman, gen moun k ap wè nan tèt yo, Konprann, prezidan Jovenel pral chita avèk lopozisyon, li pral dyaloge. Alò, m ap di w trè sensèman e trè franchman, lòske m di e m rekonèt ke yon sosyete an difikilte, premye bagay pou panse se le dyalòg. Lè m fin di sa, s'il faut, si yon moun di m fò w al chita pou dyaloge avèk prezidan Jovenel, m ap di w mwa je ne suis pas partant. Mwen fè eksperyans lan lane dènyè, natirèlman, nou menm lan peyi a depi prezidan Jovenel monte, mo dyalòg la li toujou genyen l lan bouch li. Paske lè pou w dyaloge, il faut ke genyen omwen, omwen 2 pati ki santi gon nesesite epi ki di, ki di, enben, n ap chita, n ap dyaloge. Men lòske ou fè leksperyans avèk yon moun, ou wè li pale de dyalòg men l pa kwè ladan l e l pa vle l. E si w pèsiste toutan w ap chita w ap dyaloge avèk li, sèke w nan lerè. E ou lè sa, ou se tèt ou pou fè repwòch lè w wè ou pa abouti a anyen. Pa egzanp, Prezidan Jovenel Moïse lontan, sonje li te konn pale nou de yon fòm de dyalòg ke l te rele les états généraux sectoriels. Enben, eta jenero sektoryèl, kouman sa fèt? Li rete, li chita pou kont li, gwo nèg, li chwazi de moun ou pa konnen, ni an pent, ni an penti. Li ba yo travay eta jenero sektoryèl. Men eta, lò, lò eta jenero, lè moun t ap tande pale de eta jenero, ou wè se yon pèp ki pral rantre an mouvman, pral genyen, w konprann, diskisyon tout kote, nan tout sektè, moun ap pale, moun ap pote kontribisyon, w ap di sa k pa bon, w ap di sa ou wè ki bon. Men sa a li pase, ou tande te genyen eta jenero, epi ou pa janm, ou pa janm tande diskisyon k ap fèt nilpa. Bon, apre sa, sanble yo te prepare yon rapò, pesonn pa konnen sa k gen nan rapò, sa k pa gen ladan l. Li te rele, li rele sa dyalòg. Se pa sa k dyalòg la. Alò, pa la swit, li vin nonmen, li vin chwazi le premye minis pou l fè dyalòg, pou l fè dyalòg. W ap fè dyalòg sitou e prensipalman avèk moun ou an dezakò avèk yo, avèk de moun ki genyen, ou konprann, de lide ke yo vle pataje sou jan yo vle pou peyi yo mache. Alò, li fin nonmen, anfèt chwazi premye minis lan pou li kondwi pwosesis dyalòg la, men pandan tan sa a, li chwazi yon bann lòt moun an soumaren k ap dyaloge, li bay misyon pou fè dyalòg tou. Bagay la pase lan tenten. Yon twazyèm fwa. Padon? E bagay la pase nan bouyi vide. Wi, bouyi, nan bouyi vide. Men gon konsta, wi, gon konsta, wi. Yon twazyèm fwa, si w pèmèt mwen, Guerrier. Li nonmen yon lòt komisyon ankò, gen difikilte ak fè gouvènman k pa ka fòme, eksetera, eksetera. Enben, li fin nonmen komisyon an. Komisyon an pako kòmanse travay, epi li gentan mete sou pye yon yon gouvènman, premye minis ki pou fòme yon gouvènman bòkyè. Vwala men ki sa k mete nou la. Alò, si w moun w al mete nan tèt ou, ou pral chita avèk prezidan. Menm jan tou, je dis l'année dernière, on a, on a essayé, byen ke, pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, m te aksepte al nan dyalòg la, men se te pou demontre ke prezidan pa vle dyalòg. E li, li efektivman, li montre, pandan l ap dyaloge avèk moun lan Nonciature Apostolique, enben sa l fè? Li nonmen, alò mwa j'avais compris ça depi anvan, m te gen yon konpòteman, yon atitid m te genyen, men pandan l ap fè sa, li chwazi yon premye minis, menm lèzobsèvatè etranje e nasyonal ki te la, ki te akonpaye nan pwosesis la, lè l nonmen premye minis la, li pa menm pale avèk ni youn ni lòt non, se wè yo wè li nonmen premye minis li. Donk vwala, donk il fo un dyalòg, il fo un dyalòg dan se peyi, men il fo vwa avèk ki. E un dyalòg, lè w pral gen yon dyalòg, il y a une chose qui doit être claire pou tout moun, on ne peut pas dialoguer sur le principe de violer la Constitution. La Constitution amandée, konprann, ki reji nou la a, nan peyi a la a, li prevwa, li prevwa ke le mandat du président la, li kòmanse le 7 février 2016, e prezidan gen yon manda de 5 ans, l ap fini le 7 février 2021. On ne peut pas dialoguer pou nou konnen si n ap vyole oubyen si n p ap vyole konstitisyon an. La constitution est d'ordre public, li d'application stricte. Pesonn pa ka manyen l, pesonn pa ka chanje l, pesonn pa ka fè okenn konbinezon, konprann, pou vyole l. Enben, e lenvès kapab parèt vrè tou, Senatè Paul Denis, e se kòmsi w ta di ke des deux côtés le mal est infini, guerrier, sa, trè souvan le mal est mal fini, jan lòt la te kapab di l. San pasyon, san emosyon, senatè, di nou non, kote pwoblèm nan ye egzakteman? Toujou gon koud a koud, on tèt ansanm, e pou nou chèche jwenn on pouvwa nan tranzisyon an. Men aprè, chak moun fè chemen yo, epi yo pa fè yon feso, yo pa fè yon blòk pou nou pran pouvwa a nan eleksyon, epi sa toujou bay teren vid avèk yon outsider guerrier, k annik vini pip, li pwofile, li vin avèk yon slogan, epi l fofile, epi ou wè li ranpòte lamayòl, menm si sa avèk yon pousantaj vrèman fèb. Epi aprè ou pral wè menm moun sa yo ankò pral ini yo ankò pou kapote l. Sa k fè sa? Poukisa pa ka, poukisa nan kan nou pa ka gon blòk solid pou n ini nou, pou n pran wout eleksyon, pou n bay yon repons politik definitivman avèk pwoblèm sa k pa janm ka fini an? Efektivman, Guerrier, ou gen rezon. Sa se Bob, se Bob, Bob se. Alo, alo. Wi, se Bob k ap pale avè w, senatè. Ah, se Bob se, Bob se. Wi, wi. Bob se. Wi. Bob se. Wi. Ou gen rezon poze pwoblèm nan konsa. E jodi a pli ke jamè, m panse tout moun ki kanpe lan opozisyon avèk pouvwa sa a, enben tout moun sa yo fòk yo rete pou yo gade odela di depa di prezidan lan dat konstitisyonèl li gen pou l pati a. Il va y avoir une période de transition. Peryòd de tranzisyon sa a, se yon pasaj li ye, se yon pon li ye pou al debouche sou lye kote w pou rive a. Tout à fait. E ke lan moman sa a, e depi kounye a deja dayè, il faut que nou wè quelles sont les alliances nécessaires, possibles à réaliser pou n ka debarase, retire madichon, retire pichon an, w konprann, ki la, w konprann, ki konstitiye yon obstak lan konstriksyon demokrasi ke nou vle a, ki konstitiye yon obstak lan batay sèten moun, paske jodi a gon mo ki vin alamòd, e ak sistèm, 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 gen de moun ki pale de sistèm nan kòm yon mo alamòd, gen de moun ki lè yo di sistèm, yo kwè ke gon sistèm la vre, sistèm peze souse a, fòk ou kraze l, fòk ou boulvèse l, demantibile l, demonte l pyès pa pyès pou konstwi yon lòt kalite sosyete ki ka libere les forces productives de ce pays, ki ka pèmèt nou angaje peyi a nan chemen devlopman, ki ka pèmèt nou kreye kondisyon pou ke envestisman fèt, pou richès kreye, pour que les richesses soient partagées de façon équitable, men pa, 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 pa kenbe, w konprann, monopolize pa yon ti gwoup atoufè, yon ti gwoup, w konprann, ki pa genyen okenn, nou ka di w sansibilite, ki pa santi okenn, yo genyen okenn lyen avèk ce pays, avèk ce peuple souffrant, moun ki vle yon chanjman reyèl nan peyi sa a. E pou nou rive, moi je le dis, E depi lontan m ap di l a des camarades, nou pa nan menm pati, men m konnen, w konprann, nou, an reyalite, nou vle ale menm kote pou leur dire, nous devons réfléchir pou nou wè kouman, lè n fin debarase n de Giyon, pou n al rantre, pou n al prepare nou pou n ale lan eleksyon, pou nou sispann sèt abitid, depi w tande pral gen eleksyon, chak moun bezwen kandida a la prezidans bò isit, lòt la bezwen kandida a la prezidans, lè w gade, tout ap defann omwen lan bouch, tout di yo vle menm bagay. Il faut qu'on qu'on se mette déjà en position pou nou rasanble fòs nou, pou nou pwopoze quelque chose, un projet différent de sa n abitye wè yo la a. Un pwojè refòmatè, un pwojè menm revolisyonè, paske sa ki la, sistèm sa fò n kraze l. Paske toutotan nou pa kraze l, peyi sa p ap gen avni. Men pou nou kapab rasanble sifizaman de fòs pou nou jwenn rezilta, enben, il fo ke nou chita, nou dyaloge pou nou konstwi fòs sa a, tèt ansanm sa a. Si nou, lè nou fin rive lan peryòd de tranzitwa la, nou pa konstwi yon sèt fòs nouvèl pa yon mizankomen de yon seri de moun ki vle ale menm kote pou nou di, enben la a, nous faisons une équipe, men kisa nou vle, men pou kisa n ap batay, e se pa pou yon moman, se pou yon tan long, paske lè transfòmasyon ki pou boulvèse yon sosyete, sa demande du temps. E pou ka genyen tan, il faut que ou reponn dès le départ, ou kòmanse reponn, pote de solisyon a pwoblèm ke peyi a ap travèse. Mesye Paul Denis, ou sot di toutalè la, nou rete atache a konstitisyon an ki di manda prezidan Jovenel Moïse se 5 an. Men la, aprè 5 an Jovenel Moïse lan, sou kisa kòm baz legal nou pral chita pou mete tranzisyon an kanpe? A kisa nou pral sèvi? A ki enstitisyon? Palman an pa egziste. Èske deja nou wè Lakou de kasasyon oubyen ki mwayen, kouman nou pral pwosede? Anfèt, mwen menm, kisa m wè? Mwen wè lè n pra, lè n ap reflechi e lè pou n pwopoze de solisyon pou la tranzisyon, il fo ke nou retire lan tèt nou ce désir de tout un chacun pou y al pran plas. Gen yon bagay ki pou domine lan lespri nou, se l'intérêt du pays. Sa n pral pwopoze la, sa n pral fè la, èske l ap lan enterè peyi a, èske l p ap lan enterè peyi a? L'intérêt du pays, l'intérêt général. Se sa, sa mwen menm mwen panse natirèlman li rete antre nou avèk de kamarad ke n ap mennen lit la ansanm pou nou mete nou dakò. Il faut que nou jwenn pou la présidence de ce pays et pour le chef du gouvernement, sa nou rele premye minis, il faut nou klè e menm pou nou monte yon gouvèneman ke pesonn pa pral nan kouri la pou vin pran moso pa w. Nous devons trouver une solution ki rasire, m ka di, tout moun e ki pèmèt ke eleksyon yo, lè nou pral fè yo, li p ap gen fòs kote, p ap genyen yon gwoup, yon sektè ki genyen anprenn tout kontwòl la nan men l epi li pral itilize pouvwa tranzitwa la pou li enpoze sektè pa li, fòs pa li, gwoup pa li, klan pa l, pati pa l. Alò, pou sela, mwen je kwa ke fò n ta mete n dakò sou yon pwofil de moun ki pou okipe 2 pozis, 2 pòs kle sa yo. Yon pwofil, lè w fin mete w dakò sou pwofil la, ou pral gade kote w ap jwenn li. Ou kapab jwenn li, e pou mwen menm, fò nou gade laj. Ou kapab jwenn li lan sektè politik, ou kapab jwenn li lan sosyete sivil, ou kapab jwenn li lan enstitisyon nan peyi a. Ou kapab jwenn li pa egzanp lan Kou de kasasyon, ou kapab jwenn li nan, an nou di, Kou sipeyè dè kont e di kontansye administratif. Se pou nou gade, nou konprann, nou gen yon tablo, ou konprann, ki gran devan nou, apati de pwofil sa a, ou konprann, nou drese a, nou gade ki kote nou ka jwenn li. Kote pou nou jwenn li, avèk le sousi ke moun sa yo nou pral chèche yo, se pa de moun ki pral vini pou travay pou yon ti gwoup, pou yon ti klan, pou yon pati, pou yon sektè. Yo vini la a, menm jan m di, lentèrè jeneral, lentèrè di peyi, se sa k ap sousi yo.